Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki antre lakay ou pou yon lòt ti videyo. Mwen di mèsi a ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl la deja, mèsi a ou menm ki pral fè sa, e yon gwo remèsiman espesyal a ou menm ki vizite chanèl la pou la premyè fwa. Donk nan ti videyo jodi a nou pral pale w de 10 bagay ki rete plane nan mond lan kòm de gwo mistè ke pèsòn jiska prezan pa ka rive konprann yo. Donk nou prale, rete konekte, n ap vini pou detay. An premye pozisyon, nou prale nan peyi Chili, kote ke nou prale nan yon espas yo rele L'Île de Pâques. L'Île de Pâques se yon espas, jan nou di la, ki twouve l nan peyi Chili, ki genyen anviwon 900 estati ke yo rele Moai. Prezans estati sa yo rete yon mistè nan tèt anpil moun, e selon kèk ekspè, ta sanble yo ta konstwi estati sa yo anvan yo ta arive deplase yo gras a yon sistèm yo rele dekòdaj. Pou siyifikasyon egzat estati sa yo, toutes les théories sont possibles, le mystère reste en entier. An dezyèm pozisyon, nou prale nan peyi Pewou, kote ke nou pral twouve nou nan yon espas ki rele Machu Picchu, kote ke se yon espas ki twouve l trè wo nan yon tèt mòn ki twouve l ozanviwon 2430 mèt de otè. Li sitiye l tou prè forè Amazon, ki se pi gwo forè twopikal ki genyen nan mond lan. Machu Picchu se yon espas ki genyen anpil dout ki plane sou li. An twazyèm pozisyon, nou prale nan peyi Meksik, kote ke nou prale nan yon espas ki rele Chichen. Chichen se yon piramid ki sitiye l o perimèt de Yucatan. Sou piramid sa, yo ta fè yon desen de yon dye ki rele Quetzalcoatl. M pa konn si m byen pwononse l, men n a fè rechèch la sou Google, n a wè kòman li byen pwononse. Quetzal se yon sèpan a plim nan peryòd prentan e lotòn. An katriyèm pozisyon, nou jwenn Le Triangle des Bermudes. Le Triangle des Bermudes, li menm, li sitiye l an oseyan Atlantik. Li genyen anviwon 400 milyon de kilomèt kare. Triyang sa a sitiye l antre Miami, Pòto Riko e lil dè Bèmid. An senkyèm pozisyon, nou prale nan peyi Ejip, kote ke nou pral jwenn yon imaj ki rele Nekwopòl. Nekwopòl se yon imaj anblematik ki la depi sou sivilizasyon ejipsyèn. Espas sa a genyen 3 piramid ladan l. Yo ta rive fè kwè genyen de mistè kache nan espas sa a oubyen nan piramid sa yo depi 4500 zan ke moun pa rive konprann kisa yo ye, kisa ki ladan yo. An sizyèm pozisyon, nou prale nan peyi Angletè. Nan peyi Angletè, nou pral jwenn yon wòch ki sispandi ke yo rele Stonehenge. Stonehenge, jan nou di l deja, se yon wòch ki sispandi ki sitiye l o sid de peyi Angletè. Avan, yo te konsidere wòch sa a kòm yon bagay dyab, men kounye a, yo admèt ke li se yon bagay ke lòm kreye, ke lòm fabrike. Nou prale pou setyèm pozisyon. An setyèm pozisyon, nou prale nan peyi Pewou, kote ke nou pral jwenn yon imaj ki trè remakab ki grave nan tè a. Li ouvè kò l sou yon perimèt de 450 kilomèt kare. Yo ta fè kwè imaj sa parèt 500 zan avan e 500 zan aprè Jezikri. Li reprezante tanto tankou yon senj, tanto tankou yon wazo. Nou prale pou uityèm pozisyon. Nan uityèm pozisyon, nou prale nan peyi Angletè, nan sid peyi Angletè, kote ke nou pral jwenn yon figi jewografik ki rele agroglif. Donk, se nan peyi Angletè yo konstate aparisyon imaj sa nan ane 1970 nan sid peyi Angletè. E imaj sa koni osi sou le non de Cercle de Culture. N ap pike pou pi devan, nou prale nan nevyèm pozisyon. An nevyèm pozisyon, nou prale jis nan peyi Lachin, kote ke nou pral jwenn yon forè banbou ke yo rele Hei Zhu Gu. Konsa ke m pwononse l. Ale sou Google pou wè vrè pwononsyasyon an. Se yon forè banbou, jan nou di l deja a, e li se yon zòn digne des grandes œuvres scientifiques de fiction. Ok, nou prale pou dizyèm pozisyon an. Dizyèm pozisyon an, nou prale nan peyi End. An End, genyen yon tanp yo rele, m pa konn si w ka di non sa a ou menm. Tanp sa a, li menm, li sitye l nan peyi End, prensipalman nan pati sid peyi a, kote ke tanp sa a, li menm, li genyen anpil fèy palmis ladan l. E yo ta menm rive fè kwè gen non sèt gran pèsonalite endyen ki se dè saj, ke non yo ta ekri. sou fèy palmis sa yo. Mèsi a tout moun ki te rete branche, ki te rete ap gade ti videyo a jiska lafen. Nou di w yon gran mèsi e si toutfwa ou menm ou gen yon lòt bagay ou ka kite l nan kòmantè. Si toutfwa ou gen yon bagay.